gwòt pase yo, yo pase yo, yo mouri. Ou genlè pa nan mond sa non. Gade mesye, move lavi. Move lavi melanje avèk ti parès bay soufri plis. E lè w ap gade tout soufrans ou pral gen pou andire, sa vin egal avèk anvi vanje. E si w al anvi vanje, sa al melanje avèk yon ti kou ou pral pran nan misyon ou pral gen pou fè a, sa ap rele echèk. Pa janm panse tankou yon animo mal. Yo di m se yon lyon, panse tankou yon bèt. Ya, se yon bèt, wi. Epi te mate m nan forè a la, m poko ka jwenn yon ti mouton k ap pase menm. Lè jodi a mwen pa sou bon manje. E mwen m prè, m ap ret pasyante, paske mwen se yon nèg ki pasyante mwen menm. M pasyan, sa m pral fè yo mwen menm. Ah, e chalè. Pa di m ou poko prepare w toujou non. E 4 è l ye la, e. E a 7 è n ap pull up wi papa. Men levasyon sa, kiyès ki ba ou l menm? Kote ou jwenn levasyon sa? Oh, poukisa? Oh. Ou pa jwenn yon lyon poze l konsa, chita sou twòn li, pou nou vini antanke yon ti mouton, vin fè soumoun, vin fè rebèl la? Oh! Levasyon sa, sa t ba ou l? Ki tenten lyon sou twòn sa misye ap pale m la? Ou genlè pa nan mond sa non. Yo papa, al prepare w n al nan pòdi a pita tande man. Se gade yon tenten mesye. Atò tout gwo t pase yo, yo pase yo, yo mouri. Manje yo, met grif mwen deyò, manje yo. Kounye a ou menm antanke yon ti mouton, ou vin la. Chans ou gen wi. Pa m manyen tan met grif mwen. Paske m poko grangou tou. Ou grangou la tou aprè. Ou gon chans ou siviv pami tout sa k te pase yo. Kounya la, w ap vin fè pòz ou tankou ti mouton rebèl? Ok. Ebyen ok, mèsi Lyon. Poutèt ou ban m chans pou m viv. Bon, mesye Lyon, kounya ou ka al prepare w n al nan pòdi a? Pa w al nan pòdi, papa. Pòdi. On vye fatig ap fin avè m menn, m tou deja fatige kounya m pral nan pèdi tan m al nan pòdi. Bon, ok, menm si m ale tou. Kaka k pral voye. Sa k enterese m nan pòdi sa menm? Oh! Vye tenten fucking pòdi w l ap pale m lan. E nan plezi w prale papa. Oh! Ou pa konn sa k plezi a? Pa konn sa k plezi a? Fucking bagay plezi w ap pale m nan. Kounya plezi pral fè m bliye si peyi m gen pwoblèm ensekirite? Mesye, mesye. A ki pou monchè? Sekirite w ap asire baz. Lè fini ap gen manje menn. Oh, oh. Kounya l ap pale m de manje. Kounya, ok, lè m al lòtbò a, m al manje la kounya. Deja w konnen m se yon gouman e m pa ret yon kote fò m manje pou vant mwen eklate. Kounya lè vant mwen plen gen goumen kounya. Boutèy ap tire m pa ka kouri. Ah, tande papa. Ah. Se. M te bliye, m te bliye. Anben, ap gen anpil bwè menn. W ap ka bwè bwason wi papa. Mwen m deja di w li deja frè m, ou konn sa trè byen. M se yon nèg m gen tèt vid, m pa ka bwè anpil. Ou konnen si m al lòtbò a, m on saf m ye, m ap bwè anpil kleren. E depi m pran 7 kleren an m sou, ou konnen m ap tou sou, si gen kouri kounya, kòman m ap fè konnen? Si gen djèl, boutèy pete, bal pete, kounya mwen menm kòman m ap fè kouri? Gade m de bagay fucking sa monchè. Ou gen pwoblèm wi papa. Epi tout sa yo di w, ou jwenn yon endis pou yo menm. Non, men kisa w vle m fè nan moman an? An, sa m ap pale w e pa reyalite ye? Ou pa fè m sa monchè. Ou ba, ou dwòl lè w rete monchè. Bon, tout sa m di misye, li pa dakò. Bon, sa m ta fè pou li la, pou l aksepte la? Hein? Pa fè m sa, monchè. Ok, m konn sa m pral fè. Papa, ah, m te bliye di w sa, papa. Jacqueline ap la. Oh! Jacqueline, ou di k ap la? Wi, manzè te envite. E vre? Oh! Epi tann dat ou kite m kanpe la, ou pa janm di m anyen menn. Oh, ah monchè, ou son move zanmi monchè. Ou pa janm di m anyen, si pa Jacqueline ap pran bòdi a pou l al griye. Oh, m sonje dènye fwa m te kwaze a Jacqueline, Jacqueline griye l. Ou, sou fè m rate griyen sa papa. Ann ale, ann al jwenn griyen. Mache non frè. Men li di m mache, li epi l kanpe. Ou pa ta fè m rate griyen an. Pa fè m rate griyen, m t ap pete tout jo. Ki se, fè m rate bèl griyen sa devan Jacqueline. Oh, se Jacqueline, ou pral griyen l cheri. Ou wè vakabon? Ou wè rès ki gen? Ou wè tenten gen isi mesye?